M gentan wè. Vwala, mezanmi, nou pap ka rete devan. E prete yo prete nou. Sa vle di se la ke Se la nou benyen. Yeah. E prete yo prete nou. Prete w? Wi. N ap viv mal, n ap viv mal. Jiska 10 fanmi epapiye an 474 pèsòn. Donk la, yo prete yo ti douch sa. Douch sa gen 474 moun k ap benyen ladan l. Ti latrin sa la, yon sèl latrin, ebyen genyen 474 moun k ap sèvi ladan l. Donk yo ekspoze a enfeksyon, a yon pakèt maladi. Vwala, men kòman, ebyen, popilasyon ki ap viv, popilasyon moun ki deplase yo ap viv nan kan e Collège Mixte de la Grâce ki chita kò l, ebyen, nan Dèlma 19. Espas nou dòmi yo, li koule 40 ou 50 moun. Nan yon espas, men, nan yon ti espas konsa, wè li, genyen 50 moun ki ap viv la. Donk se 50 moun ki ap viv la. Donk n ap gade wotè yo, n ap gade la. Donk 50 moun. Depi lapli tonbe, se kanpe pou nou tann lapli fin pase, pou nou seche, pou nou dòmi. Koule, si lapli ap tonbe, se apre lapli fin tonbe pou yo seche pou nou dòmi. 50 moun. Se 50 moun k ap viv nan espas sa. La, men ti espas la, mezanmi. Nan ti espas la, gen konbyen timoun? E nou gen pwoblèm tou. Timoun yo pa al lekòl. Gen anpil timoun ki pa al lekòl nan espas la. Leswa, yo ta fè kwè ke nou genyen yon pwoblèm elektrisite. Donk la vrèman fè nwa. Wi, gen pwoblèm elektrisite. Nan tout lakou a, nou pa gen limyè, nou pa gen limyè, nou pa gen anyen. Donk yon lanp, gen lanpadè pa poko mye pou nou. Wi. Ok. Donk vrèman, e se konsa sitiyasyon an ye. Yon ti espas mezanmi, bagay pou nou ta, bagay nou pa ta menm kwè, men se la reyalite. Donk 50 moun ap dòmi, ebyen, nan espas sa. E non sèlman li efondre, gade, gade la. Non, gwo twou la. Bon twou la. Se tonbe timoun yo tonbe la. Gade, gade, ou wè la. Gen toujou, wi. La gen twou. E la ankò se moun yo ki jere ti espas la. Se nou menm nan kominote an ki vini, ki asanti Tout sa yo, epi komite a pafwa lè timoun yo ap tonbe ladan la, nou jwenn ak komite yo, yo fè konbinezon ladan pou nou. Men chanm sa, konbyen moun ki Li gon kouche pakèt moun ladan? ladan la, nou tout, tout la koule. E timoun yo gen bouton tou wi. Men Timoun yo gen bouton, ti pa m nan pa bon menm. Timoun yo gen bouton, timoun yo gen enfeksyon. Nou menm tout fi yo nèt gen enfeksyon pa rapò pa gen dlo, pa gen dlo, nou pa gen dlo pou nou bwè, nou pa gen, nou pa gen manje, nou pa gen bezwen sanitè. Nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen leta pran, pran responsablite l an chaj paske nou bouke, nou pa kapab ankò nan sikonstans n ap viv la. Nou pa kapab paske nou pa t, nou pa t deside pou nou te soti lakay nou pou nou te viv nan kondisyon n ap viv lan. Kat la tou frè m. Tou pran ti, li kale bèt. On pakèt vè l kale. Ou wè vè sa yo men kisa yo pwodui. Ti bèt sa w wè k poze nan mi an se vè a. Ou wè kot moun benyen? E la. La n ap viv nan kondisyon efwa imèn. Kote n pa jwenn okenn asistans depi lè nan 19 te lan kouri a. Pèsòn pa vini o sekou. Nou la n ap viv on vi mizerab. Jamè gen pèsòn ki lonje men ban nou. Tanpri fè mesaj sa rive nan laprès pou nou. Si Teriel te ka tande l petèt yo ta tande vwa n. Yo ta wè nan ki kondisyon ke n ap viv pa bò isi. Men ki mesaj w ap voye bay leta ki konsène? N ap mande leta pou l ban n sekirite, pou l voye je gad moun Dèlma 19, paske y ap viv nan kondisyon ki pa anfòm. M bezwen manje, m bezwen manje, depi maten la m pa manje. 50 moun k ap dòmi la sèlman. Nou pral prepare n pou n pran yon plas pou nou gen kote n ap pale.